Misye di wa sourit la. Kiyès ki te di wa sourit la? Wa sourit. André Rigaud, je t'aime, I love you. Rigaud André est respectueux, c'est-à-dire que il respecte tout le monde, il respecte tout un chacun. Cependant, en fait, je peux dire ça, c'est un défaut, parce que je ne l'ai jamais rencontré en train de soit converser ou du moins de conter fleurette à une jeune fille. Je ne sais pas. Donc, le côté André Rigaud a une amante, ou du moins, je ne sais vraiment pas. Cependant, si c'est pour le respect de tout un chacun, oui, il est respectueux. D'ailleurs, c'est aussi pour cela qu'on le respecte. Il est là, il est prêt au moins à apporter son aide. Ça, c'est intéressant. C'est le côté citoyen, ok? Côté citoyen, côté civique. Il aime participer, apporter son aide, apporter soit un conseil, ou du moins, il est aussi du genre altruiste. Altruiste. Bon, Rigaud André se yon moun m abitye avè l, m jèn depi lontan. M rekonèt tout sa l ka fè, tout sa l pa ka fè. Se yon moun ki trè saj, se yon jèn atis. Bon, anfen, se yon moun ki trè enteresan, ki trè respekte moun, ki trè saj. Sa m kwè ladan l, se si. Oh Rigo André se atis pa nou an ti mirak so se sèl nèg depi wèl la gon bagay ou paka pa ri menn paske son atis ki vrèman fòmidab e fantastik yow m pap baw manti ti mirak li ye so son nèg ki trè cool menn misye saj lè wap pale avèl li tande w donk yow one love one love.